Si w ta gen jodi a pou fè yon top 5 bon rapè, ou retire Fantom ladan l, paske ou met tèt ou de kote pou fè yon 5 bon rapè, selon ou menm, ann pale, ann di nan tout vrè definisyon yon rapè, kiyès ou t ap gen pou chwa? Top 5 pi gwo rapè ayisyen daprè Fantom, Fantom lage l san filtè, san kache anyen. Chak moun gen pwòp opinyon pa yo, men antanke Fantom ki se yonn nan pi gwo rapè ayisyen ki fè lis la, lis sa gen anpil enpòtans devan je tout ayisyen. Rete nan fen videyo a, paske videyo sa vrèman enteresan. An tout senserite. M t ap gen pou m pran Dog Fila. An premye ou t ap pran l. Apre yo bal bandi dal bandi enpoze rezon fleri san poze kesyon. M t ap gen pou m pran K-Lib. Ok. Album sa se pou m di sa k ap vini yo m pa t konplis. Wendyy, m p ap bay manti tèt mwen manti, m t ap pran Wendyy. Kosta kravat, machinalman, vizyonè, pdg, dòmi ta, revèy maten. M t ap gen pou m pran Blaze One. Ok. Gentan konn anba kòmantè yo, dife k pral mete, m gon fason m chante sa m viv yo, nivo k pa trete, lari a malad sa m spit yo. Epi an senkyèm, m t ap met Brital. Brital. Ti piti, pa vin radote. Game nan rèd, li gen mèt, al jere bote w. Yo genlè panse patnè yo t ap vin gagote. Ok, sa se top 5 pi bon rapè pou Fantom si l t ap. Mèsi paske w rete nan fen videyo a, stil de videyo sa yo se sa nou fè sou chanèl la sèlman. Pa bliye abòne, aktive ti klòch notifikasyon pou pa pèdi yonn nan videyo ke n ap lage sou chanèl nou an. Tchaw tchaw n a wè ankò pou yon lòt videyo. Gang gang.